nivo ministè agrikilti santral, nou pral achte 50 000 tòn angrè. E pou nou mete sou mache a, e n ap bay li a dè pri sibvansyone. N ap bay angrè sa a dè pri sibvansyone. Tou sa e nan sousi pou n diminye pri angrè a pou konsomatè a. Lè m pale de konsomatè a, moun k ap travay angrè a. K ap travay angrè a, an jeneral, kantite angrè peyi Dayiti itilize 45 000 tòn. Nou di si n achte 50 000 tòn, nou ka non sèlman boukle omwen 2 sezon, epi anvan pou 50 000 tòn nou ta fini, nou ka reyachte ankò pou nou eseye diminye espekilasyon ki gen sou mache a an tèm de moun k ap fè mache nwa avèk angrè a. Nou konsyan, mwen dènyèman m te nan yon pwovens, e volontèman, lè yo di m pran sak angrè al reyachte l, m bay 600 dola, yo te achte sak angrè a pratikman prèske 500 dola. Li te achte l, li te manke, li te 495, 495 dola, yo te achte sak konplè. Bon, ann tou rete nan dosye angrè a, e minis Patrick Sévère, ou sot pale n de entèvansyon ke w ap fè nan vale a, ou dimwens w ap pèmèt ODVA fè nan vale a. Jodi a, nou nan yon peryòd trè espesyal, piske Ayiti, alò, mond la ap frape pa pandemi kovid 19 lan. Donk, sa vle di, tout peyi ki te konn pèmèt nou jwenn pwodui pou n manje pa bò isit, ebyen, yo oblije stoke sa yo genyen lakay yo. Donk, sa li mande pou n ta kapab gen yon politik ki baze sou agrikilti oubyen pwodiksyon nasyonal pou n pèmèt, ebyen, tè ki nan mòn yo, yo fè pwodui ke yo kapab, tè ki nan plèn yo, yo fè pwodui ke yo kapab. E anndan ministè agrikilti, piske se li menm ki jere vant popilasyon an, e kisa nou genyen nan plan nou pou n pèmèt nou eseye kapab jere aprè pasaj pandemi kovid 19 la? E ban m reponn ou, Ronald. Ban m di w, se vre, o nivo Leta, o nivo ministè agri, nou gen yon plan pou nou gade, pou nou ogmante pwodiksyon nasyonal la. Men kèlkeswa plan ou genyen an, si popilasyon ayisyèn nan ki nan sektè agrikòl la pa gen yon disiplin oubyen konplisite avè w pou n met plan an aplikasyon, nou ka rate l. Paske mwen, anpil kote, ministè agrikilti ap fè dè jefò, n ap fè labouray pou moun yo gratis. Pa egzanp, si w pran menm o nivo vale a la, avèk yon fon, yon fon pwoje ba, n ap laboure 2200 ekta, avèk yon Taïwanè yo ka pèmèt nou mete laboure 2000 ekta, fè 4400 ekta. Men lè ou gade 4400 ekta devan lavale Datibonit, li pa reprezante anyen. Se yon bagay, men li pa reprezante anyen. Sa vle di kisa? Gen disiplin nou menm Ayisyen pou n di tèt nou, wi nou vle soti lan eta de soupwodiksyon nou ye a pou n pwodui. Paske nou, se Ayisyen k ap travay pa vle pwodui, nou plis vle batay antre nou, m ba w garanti nou p ap soti. Minis la gen dwa gen tout bòn volonte l, men il faut que moun k ap pwodui yo dakò antre nan yon konplisite pozitif, m pa pale de konplisite negatif, antre nan yon konplisite pozitif pou nou pwodui, pou nou di sa se lagrikilti ayisyèn. Olye ke nou pale de ministè de lagrikilti, nou pale de, olye ke nou pale de ministè de lagrikilti, nou pale de ministè de lagrikilti, nou pale de agrikilti ayisyèn. Sa vle di kisa? Lè n gade vale Atibonit, pou moun ki gen tè lan vale a yo, moun k ap eksplwate tè lan vale yo, e ni Leta, ni tout aktè k ap entèvni yo, ni moun k ap vann pwodui yo tou, di chak moun kote pa yo n ap fè efò pou n arive mete yon pwodiksyon kanpe ki reprezantatif devan lòt peyi yo, pou jamè pli ke jamè gen de pwodui n pa depann de lòt peyi. Men toutotan ke chak nèg ap pral di ki sèl li, ann gade diferan pwodui k ap vann. E m t ap tande, m tande pri sak angrè, m tande konbyen yon kilogram semans diri vann. Toutotan nou pa met ansanm pou n di tèt nou, an nou fè yon konplo pozitif, ou ka wè l trè difisil pou n soti san ke se pa paske pa gen efò k fèt nan sektè a. E minis, kòm ou sot pale talè an de rapò ou gen pou mande an ta di ankèt ou gen pou mennen nan vale a, èske ou genyen rapò de 49 blòk de pwodiksyon yo e pa rapò avèk materyèl prezidan an te bay a blòk sa yo lè yo t ap lanse karavàn nan anndan vale a? E mwen, lè m ap pale de Leta, mwen pale de tout an tou, olye m pran yon izole e pou m pale de yon enstitisyon anndan Leta ki fè tèl bagay. Paske, poukisa m di sa? E pifò moun, lè y ap pale, yo di w, bon, karavàn nan echwe, tèl bagay. Mwen, m prefere, e avan m te minis agrikilti, m pa gen konpòtman konsa, lè m minis agrikilti, se kisa pou m fè pou m ranje lè choz. Pa egzanp, jodi a, lè m te fin tande emisyon an, m te pale avèk direktè ODVA, li di m l ap gen pwoblèm, nou gen de kanal, pa egzanp, de kanal Desalin ki kreye deja, ki sou 11 kilomèt, e kantite semans lan, 87 mil ekta, bagay sa yo m t ap pale, men finalman li pral gen pwoblèm kabiran. Mwen, premye sa m di l kòm responsab, m di misye evalye kabiran an. Paske lè w gade fose Nabòt Wès, fose Nabòt Ès, Daniel Foudre, tou sa fò n kire yo. Men pou n kire yo, si n pa janm al dèyè kire yo, p ap kire. M pa konn si w dakò avè mwen, men gen ekipman pou kire yo, sèl sa k manke kabiran. Mwen di direktè a, evalye kantite kabiran l genyen, epi n ap chache kabiran. Paske kabiran p ap vin pou kont li. M pa konn si w konprann. Tan n ap tann kabiran, nou gen dwa wè 1 an pase, 2 zan pase, anyen pa fèt. M di l, nou gen ekipman. Se pou ekipman kounye a, gen ekipman pou, byen ke pa sèl ekipman n bezwen non pou nou kire vale a. Gen de kote, se kiraj manyèl wi. Men, il faut que pou l kire, si n gen ekipman, natirèlman pou n fè l, fò n gen kabiran. Fò n gen kabiran, ann gade ki bò moun jwenn kabiran. Paske kabiran p ap vini kòm nou di pou kont li. Fò n evalye l, nou di n bezwen tan galon gaz, nou bezwen tan ekipman, nou bezwen tan sesi, epi finalman, pou nou chache l, pou nou jwenn kòb pou n peye operatè yo, pou n jwenn kòb pou n peye moun k ap fè sa yo, epi pou n kire vale a. Minis, sa fè m konprann ke ou genyen de bon rapò avèk direktè ODVA, men sepandan, jodi an nou te pale avèk yon direktè ki yon bwat ki nan sektè prive a, ki se Timalis, e li menm, ta sanble se li wi k ap bay kout men la pou kanal yo netwaye. Kanal? Ta sanble se direktè Timalis lan, men an ta di se Timalis li menm k ap bay kout men wi pou travay sa yo fèt. M pa tande byen non. E fason pale ta fè n konprann ke ou genyen de bon rapò avèk direktè ODVA a, e de choz k ap fèt anndan vale a, men netwayaj kanal yo, selon rapò, an ta di pale ke n te pale avèk direktè Timalis ki nan vale a, ki nan rejyon an, ta sanble se yo wi k ap batay la pou kanal sa yo netwaye. Wi, m pa di lekontrè. M pa di lekontrè paske mwen pèsonèlman m ka di w sa, se ap anpil anpil kout fil telefonik pou m rele chak jou, pou m mande sa k fèt, sa k fèt. E jodi a kòm m t ap pale avèk yon moun Ti Rivyè, e gen yon brèch ki korije, men yo di korije l chak fwa l kraze, paske dlo a sot trè laj anwo epi anba l redwi. Se mwen m panse brèch la korije, m panse apre lapli a ka kraze. Mwen m pwomèt moun yo ke mwen pèsonèlman m ap vini, paske voye moun deja pou n gade kòman pou n ta korije brèch sa definitivman. Paske se pa kesyon de bon rapò, kontrèman sa w di avèk direktè ODVA, men antanke yon patenè, yon kolaboratè, m sipoze pale avèk de direktè ki sou kont ministè agrikilti chak jou. Bon, paske kòm m konn sa w fè, nenpòt laprès ka rele m poze m kesyon, nenpòt lòt antite ka rele poze m kesyon, sa vle di fò m konnen regilyèman sa k ap fèt nan sektè a, m ka di a la segonn. Se pa lè ou mande m yo, m pa konnen. M pa ka kite lòt moun deyò enfòme m. Se mwen pou gen yon rapò avèk lè diferan, sitou dè biwo dekonsantre ki depann de ministè agrikilti, pou mwen, pou m konn sa k ap fèt chak fwa. Minis Sévère. M tande radyo, m tande radyo, epi bagay la enkyete m, otomatikman m oblije di direktè a. E lè m fin tande radyo, m tande tèl te gen yon pwoblèm o nivo tèl, se te Ti Rivyè toujou te gen pwoblèm dlo, e kanal kraze, yo te bezwen ponp menm kote a. Bon, yo rele m, epi m fè sa pou m fè, paske m la pou sa. Dakò. Mwen la m rezoud de pwoblèm ke m ka rezoud plizoumwen rapid. Paske lè pwoblèm yo poze, lè moun nan yon djòb, ou pa ka pa ka rezoud anyen. Men, minis Sévère, e si gen de fon ki disponib pou kabiran, poukisa se yon branch nan sektè prive a ki ap peye pou travay sa yo fèt? M pa tande byen sa w di a. Si genyen de fon ki disponib pou travay sa yo fèt anndan vale a, poukisa se yon sektè, se yon moun nan sektè prive a k ap peye pou travay sa yo fèt anndan vale a? Se pou sa poukisa y ap peye? Poukisa se yon moun nan sektè prive a, tankou Ti Malis konsa, k ap peye pou travay sa yo fèt? E ban m di w, e kèlkeswa kote a, si te gen 10 oubyen 20 Ti Malis anndan vale a, ou ta gen dwa wè se yo sèlman k ap peye paske y ap eksplwate pwodui a. Y ap eksplwate pwodui a, se pa yon sèvis yo rann moun non. Yo rann e bagay, paske te gen pwoblèm, pa sa sèlman. Dènyèman, m te oblije rele direktè Ti Malis la. Yo t ap, se vre yo rann sèvis la pou yo, men yo t ap achte semans yo tou. E lè m rele di non, se vre, se yon anplwaye ki pa konnen, k al achte semans yo pou yo moulen. Yo achte yo, men yo pa p moulen yo, kenbe yo, pou remèt semans yo, pou semans yo ka al nan tè olye ke yo moulen yo. Paske se mwen, m te pwofite yon antèn radyo sè nan Senmak, m te remèsye Ti Malis pou patisipasyon l ap fè nan sektè agrikòl la an tèm de drenay, èd l ap bay. Men èd l ap bay la yo, se de èd, e paske l nan sektè a. Li nan sektè a e l ap achte danre yo pou l vann ki fè l fè l. Se menm jan wout agrikòl yo, li ta gen dwa pou l antre danre pa l lakay li, si l ap achte marin pa Blas oubyen si l ap achte nenpòt kote wout la pa bon, li ta gen dwa repare wout la. Se pa yon sèvis vre. Se l ap mete l, l ap mete l an eta pou ekipman l kraze mwens oubyen l ap mete l pou moun yo ka pwodui plis, moun yo ka bagay. Si te gen 20, 10, 30, 50 ti malis nan vale a, travay la t ap pi fasil pou ministè agrikilti. Paske yo menm, yo t ap kenbe kanal yo, drenay yo trè pwòp, yo t ap fè tout bagay pou randman an ka ogmante. Se nòmal. Konprann? E ti malis se biznis l ap fè. Ministè a li menm, sa l fè? Se taks peyi, se taks swa yon peyizan mi peye pou ede met sa an valè, oubyen se taks pèp ayisyen peye, epi yo, taks sa a, lè l vin nan men ODVA oubyen nan men lòt patnè ki peye. De tout fason, kit li pale de ti malis, kit li pale de Leta ayisyen, se de bagay enterese. Se pa, mwen m pa pran nan kad sèlman, se sèvis, men pa sèvis, se de sèvis ki, kòman m ka di sa, se sèvis ki gen enterè ladan l, d'une kote ou de l'autre. Minis, ann tounen sou pwen sa a, pa egzanp, mwen t ap pale avèk kèk zanmi ki, sitou nan zòn ki gen mòn yo, nan zòn mòn yo, yo pa ka fè diri. E ki sa nou genyen pou n asiste moun sa yo ki nan zòn sa yo? Bon, ban m di w, e lè w di yo pa ka fè diri a, si w mande moun petèt m pa konn la yo ki pi gen pase w, y ap di yo te konn fè diri. Gen diri mòn. Gen diri mòn, paske pluviometri a te vrèman ekilibre, an tèm de kantite lapli k ap tonbe, yo te konn fè diri. Men nan mòn yo, e nou toujou rekòmande pou n pa fè dè sikl two sakle, pou evite tè desann twòp nan plenn yo, pou evite erozyon. Men, nan mòn yo, li toujou bon si yo te fè anpil fwi nan mòn yo. Sa vle di de bay, de pye bwa a de rasin pwofon ki t ap kenbe pou rechaje nap la. Lè m ap pale nap dlo anba tè a, pou rechaje l, konsa, ou ta gen dwa wè pa gen anpil lapli k tonbe, gen solèy, epi w wè moun nan ka fè diri a paske kantite dlo k anba tè a, nap la pa twò fon. Nap la pa twò fon. Sa depan de ki chwa agrikilti ou vle fè a. E an fonksyon de chwa ou vle fè a, ou gen sa ou ka plante nan mòn nan yo. Se vre ou ka kite l bwaze, men ou ka fè fwi ladan l tou. Ou ka fè de bagay ki pa gen de rasin e trè sipèfisyèl, tèlke pwa, e pistach, ki ka pèmèt de kilti ewoziv. Paske yon santimèt sòl, li pran 400 zan pou l fèt. E lè sòl la ale, lè lapli tonbe sòl la ale, sitou lè moun travay tè lan mòn, se lè la, se lè o debi sezon lapli, oubyen nan fen peryòd sechrès, lè lapli a bon tonbe sou tè a, tout tè sa ale, e tè, kòm m di w, yon santimèt sòl, w ap pran 3, 4, 400 zan, se pa 3, 400, e 400 zan l ap pran pou refè sòl sa.